for hosting me. It's an honor to be here. Happy to do it? Should we stand up? Should I smile? Pale avèk frè m ak sè m polisye yo. E m vle di yo sa jodi a. Lapolis la ap pran yon move chimen. E jèn polisye yo ap mennen nou yon kote ke yo menm yo pa menm konnen kote yo prale. Se tris de remarquer, de constater ce qui est en train de passer dans la police. Ce qui est en train de se produire. C'est triste. Mwen te konprann mesye dam yo lè yo te kòmanse ap fè mouvman pou sendika lapolis la. Menm si mwen pa t apresye apwòch yo, jan yo te fè l la, men m te konnen ke se te yon koz ki te jis paske se yon dwa konstitisyonèl, menm si te gen lwa nan peyi a ki te di li poko prè, nou poko prè pou sa. Men, gouvènman peyi a avèk direktè jeneral lapolis la, yo chita, y ap gade fezabilite pou sendika a. Nou bat bravo pou sa. E m panse ke se apwòch direktè jeneral la avèk gouvènman an, se yon bon apwòch nan mezi ke yo pèmèt ke mesye dam sa yo kapab chita pou nou kapab diskite sou fezabilite l, kòman l ka fèt, ki mwayen, pandan ke n ap prepare pou de lwa kapab pwodui oubyen de tèks de lwa ki pou kapab aksepte sendika otonòm lapolis. Sa mwen te konprann li. Men, jodi a m pa konprann. Mwen pa konprann sa k ap pase nan lapolis la jodi a. Mwen pa konprann ke yon ekip polisye oubyen ki di yo se polisye, avèk zam a la men, ap teworize yon popilasyon, ap agrese tout moun pou yo fè respekte dwa yo. Mesye ou mesye dam, sa a li pa rele lapolis. Li ka rele tout lòt bagay men li pa rele lapolis. De moun nan popilasyon an ki se ti machann, ki se chofè kamyonèt, chofè taksi, de moun ki nan sektè piblik la ou sektè prive a, ki ap peye taks yo, e ak lajan taks yo a, y ap peye de polisye pou ba yo sekirite. E jodi a, kòb ki achte zam pou bay polisye yo sekirite yo, polisye ap tounen zam sa kont moun sa yo pou y ap fè agresyon sou yo. Mesye, li anòmal. Li inakseptab. Mwen konnen ke lè nou fin tande voice sa, n ap gen anpil jan nou pral entèprete l. Nou pral ban m anpil non. M ap menm gen non m pral konnen ke se kounye a m pral konnen ke m te genyen yo, m pa t konnen m te genyen yo oparavan. M ap menm genyen de moun ki te zanmi m oubyen swadizan ki te zanmi m ki pral entèprete l mal, ki pral di se lòt bagay m anvi fè. Sa pa enterese m sa w pral di a, men sa m ap di w la tande l byen. Paske ni mwen, ni ou nou nan menm bato a. Lè bato sa fè nofraj, kote w ap mennen l pou l al tonbe nan wòch la, w ap mennen m tou ladan l. M pa ka kwaze bra m ma gade w pandan ke w ap trennen m on kote ki pa genyen kote pou m sòti ladan l. Jodi a mwen vle pale avèk ti mesye ki deklare yo se Fantom 509 la. M ap fè yon apwòch espirityèl de non nou bay bagay nou an. Nou di l rele Fantom epi 509. Fantom se yon bagay espirityèl ki kapab di moun ki mouri e ke espri yo kontinye ap hante lavi lòt moun, espri yo kontinye ap bay lòt moun chalè, presyon, y ap fè lòt moun mal viv. Fantom, li siyifi de moun ki pa moun, de zèt ki pa moun, men yo se de zòt èt, men a karaktè espirityèl, ki pa la pou fè byen, men ki la pou fè mal. M ap asosye l avèk kòd nou bay li a ki se 509, ki se area code kominikasyon peyi Dayiti. Sa vle di ke nou asosye la zonbifikasyon, nou asosye la sòsèlri, nou asosye le mal avèk kominikasyon espirityèl Dayiti. E nou mete zam ladan l pou nou kapab fè aksyon nou yo. Mesye, nou timoun anpil. Nou pa reyalize kisa ki mal n ap fè peyi sa. Yo p ap janm bliye nou. Menm jan yo pa janm bliye ti sòlda an 1992 e 93, 1988, 89, ki t ap mare des officiers de l'armée e ki pral lage yo devan gran katye jeneral sou pretèks ke yo t ap fè mouvman anndan lame, yo pa t aksepte ke règleman lame a te aplike. Ti sòlda sa yo, mwen te wè yo nan peyi sa, nan lari a, tout pandan dènye zane sa yo, y ap manifeste yon sèl bagay, y ap mande pou yo remobilize lame Dayiti. Mwen sonje an 1994, lòske lame amerikèn debake epi li ap arete dè militè ayisyen, y ap mare yo nan mitan lari, y ap pilonnen yo, epi m te wè gon ekip ayisyen ki t ap bat bravo e ki t ap kontan paske yo t ap imilye dè sòlda. Men, san yo pa t rann yo kont, se pa sòlda yo sèlman yo t ap imilye, men se te lam ayisyèn, se te lafyète ayisyèn, se te layisyen li menm ke yo t ap imilye. Jodi a, èske lapolis la se wout sa nou bezwen nou fè nou pran la? Èske ti mesye polisye sa yo se la w anvi mennen m? Ou anvi mennen m pou ke nou vin tounen yon antite engouvènab, kote nou vin tounen yon danje pou Karayib la e peyi ki alantou nou yo, de sòt ke pou y al voye yon lame nan peyi etranjè, nan peyi etranje, lame nan peyi etranje vini kounye a, vin mare nou, epi pou yo voye nou dèyè pikòp jan yo t ap voye a lame a. Petèt sa p ap di nou anyen nou menm paske nou pa gen, petèt gen anpil nan nou ki pa gen fyète, en. Men sa di m kèlke choz paske m batay anpil pou m kote m ye la. Mwen goumen anpil. Mwen rantre nan lapolis la depi an 95 jiska prezan mwen la e m ap kenbe epolèt. Mwen yo pwòp, mwen gen anpil bagay ke peyi a fè pou mwen, mwen menm mwen pap ka kontribye a sa n ap fè peyi a. Li enpòtan pou nou menm ti mesye sa yo, pou nou chita, pou nou al jwenn wo kòmandman lapolis la, pou nou al jwenn lòt antite yo. E li lè li tan tou pou sila yo ki se dè kòmandan, sispann kanpe dèyè epi w ap gade ti mesye yo ap fè l ou pa di yo anyen. Yo se pitit ou, yo se ti frè w, yo se ti fanmi w. Yo ap pran yon wout ki pa fè onè a lapolis la. Ou pa ka kite yo ale konsa, ou pa ka kite yo rive konsa. Li lè li tan pou chak moun ki nan lapolis la pran responsablite yo. Paske lè lapolis la kraze, se tout moun k ap pèdi. Byen si, gen moun k ap pèdi pase yon lòt. Menm jan ti sòlda yo, yo plis pèdi pase nèg ki te jenero yo. Paske nèg ki te jeneral nan lame Dayiti yo, ou vin jwenn yo anndan lapolis la jiskaprezan, ou vin jwenn yo anndan ministè yo, y ap fonksyone, yo vin minis, yo vin sekretè deta. Men, lè sòlda, yo pa janm anyen. Yo vin travay kòm ajan de sekirite nan bank pafwa, gen kèk kote yo jwenn ti djòb, men yo vini de moun yo bliye. Si lapolis la kraze jodi a, mwen menm a grad kote m genyen, a konesans ke m genyen, a etid ke mwen fè, m ap itil peyi a nan lòt kote. M ap ka minis, m ap ka sekretè deta, m ap ka, si y ap fè yon lòt kò enterimè ankò, y ap mete m ladan l paske m gen yon bon pase, m gen yon bon rekòd. Se ke m p ap plenyen paske m p ap jwenn djòb. E jiskaprezan, Dye fè gras, m p ap mal viv. Men, l ap fè mal pou ti jèn nou yo, l ap fè mal pou sila yo ki t ap mal viv e ke lapolis la, se te yon pòt de sòti l te ye pou yo. Se sa k fè mwen rele jodi a. Tout mwen, m ap pale ak chak grenn komisè, chak grenn moun ki fè pati de kòmandman lapolis la, enspektè, ajan 4, ki gen sajès pou nou rele ti mesye yo pou nou pale avèk yo, pou nou chita pou nou fè yo konprann, paske mwen si e sèten ti mesye yo pa konn kote yo prale. E gen de moun tou ki dèyè k ap tire fisèl la, k ap mennen yo nan yon wout yo pa konn kote yo prale. N ap sèlman fè yon analoji, en. Pou ki rezon se nan moman ke lapolis ap planifye yon operasyon pou Vilaj de Dye, e se nan menm moman sa a pou 509 Fantom sòti? Mesye, y ap ba nou non, en. Se tankou n ap retire fokis la sou Vilaj de Dye pou n voye l sou lapolis la, n ap retire blende yo anba a pou n voye yo sou Dèlma, pou kòmsi pou lòt bandi kapab jwenn espas pou yo fè lòt bagay. Nou kapab di m konsa ke nou ka ban m non nou vle, men tout moun k ap analize se sa y ap wè l sanble. Mesye dam, nou p ap ka fè peyi a sa. Peyi a p ap ka sipòte sa. E pa gen moun k ap pran l nan men nou tou. Jodi a, ka genyen, y ap pran ti pasyans avan yo pran de desizyon, men desizyon k ap pran, li p ap bon ni pou mwen, ni pou ou, ni pèsonn. Kòman w te ka imajine w, mesye dam finans yo fè on wikenn y ap travay pou nou, mesye, pou polisye. Yo pa al dòmi lakay yo, pou yo kapab pare chèk pou polisye trantyèm a ventnevyèm. Epi, kòm rekonpans nan lendi maten, w al boule machin yo anndan finans. Ou panse sa se yon bon bagay? Nou panse sa ka fè moun plezi? Non, mesye. Mesye dam, li pa bon. Mwen ekskize m ankò oprè de direktè jeneral lapolis la paske m pa t dwe pale, paske gen pòtpawòl lapolis la pou pale. Men, Jezi Kris te di, si nou menm ki dwe pale nou pa pale, l ap fè wòch yo pale. Mwen menm mwen pa yon wòch, mwen se yon moun ki responsab. E sa k fè kòm santinèl mwen pale. Mwen di jodi a, ase se ase. Se moman pou nou retounen sou nou menm. Nou vle tire m poutèt sa m fin, lòt m fin fè a, nou mèt degaje nou. Si Bondye ba nou posibilite, nou mèt tire m. Nou vle fè sa nou vle, fè l. Men yon sèl bagay, n ap sonje ke te gen yon moun ki te di nou wout n ap pran an pa bon. Jodi a, mwen koube m byen ba pou m salye efò ke gouvènman ap fè pou l pèmèt ke li ka konprann polisye yo nan sitiyasyon difisil y ap viv la. Mwen koube m byen ba pou m di ke nou bezwen fè plis efò toujou paske polisye yo manke anpil bagay. Polisye yo manke anpil bagay. Lè on polisye malad, mezanmi se on kalvè li ye, paske l pa gen ankenn asirans vre, li pa gen ankenn kouvèti dasirans vre. Fò nou panse ak sa. Fò nou panse ak polisye k ap viv nan katye, li soti anndan katye menm kote avèk bandi yo, li oblije lè l fin sot travay, li pral rantre nan menm katye sa, kote li se swa l rantre nan lo bandi yo, li ogmante nan lo bandi yo, oudimwens li fè yo asasine l. Fò nou panse ak sa yo. Mwen di mèsi paske nou gen pwogram lojman sosyo ke gouvènman an pral mete pou nou, pou polisye yo. Men nou di polisye yo tou, nou p ap ka fè vyolans sou pèsonn, nou p ap ka itilize zam sou pèsonn pou n ka fè yo respekte n, tande nou. Zam se bagay, se pou n pwoteje. Men si nou itilize l kounye a pou n fè presyon, nou se bandi. Nou pa diferan de bandi Vilaj de Dye yo, nou pa diferan de bandi nan Gran Ravin yo, nou pa diferan de bandi nan tout katye popilè yo, nou pa diferan de 400 mawozo. Nou se menm bagay. De moun k ap teworize popilasyon an. Jodi a, mwen pale avèk nou antanke pè, antanke frè, pou m di nou, ase, mezanmi. Ase. Moun sa yo ki dèyè, k ap finanse bagay sa yo, oubyen k ap pouse polisye yo. Se paske nou menm nou fè kòb nou nan dwòg, nou fè kòb nou nan zam, nou fè kòb nou nan bagay ilegal. Jodi a, enstabilite bon pou nou. Jodi a, kraze enstitisyon yo bon pou nou. Paske n ap toujou ka kontinye fè kòb. Nou te kontinye fè kòb, nou te konn fè kòb deja nan tan pase yo. Nou fè l jodi a, n ap fè l demen ankò. Nou te kraze lame a, jodi a nou dèyè kraze lapolis la. Men, kovid 19 la fè nou konprann ke nou pa gen lòt peyi non. Se Ayiti sèlman tout moun genyen. Paske tout moun anvi pati kounye a ou pa ka pati. Gen moun ki gen fanmi yo k mouri lòt bò ki pa ka al nan antèman. Gen moun ki gen fanmi ki mouri an Ayiti, moun ki lòt bò pa ka rantre. Se lemond se yon ti vilaj global. Ou etènye, ou gripe adwat, ou etènye agoch, tout moun kontamine. Se sa kovid 19 la montre nou. Pandan ke m ap ankouraje tout moun respekte mezi sanitè yo. Respekte mezi de sekirite yo. An nou mete mask. An nou lave men nou. An nou pwoteje tèt nou kont kovid 19 la. Men polisye frè m yo, an nou rantre nan baz nou. An nou chita anndan baz nou pou nou kapab diskite e nou kapab pale antre nou menm. Mwen menm, mwen ouvè, mwen kapab chita pou m pale avèk polisye, pou nou kapab wè kijan nou kapab ede ke direksyon jeneral la, ke wo kòmandman an kapab adrese pwoblèm sa yo pi byen. An nou tande ke Leta di li vle fè lòt bagay avèk nou. An nou pran pasyans. An nou tann. Paske si nou pa mouri pandan 100 tan, on jou pa ka touye nou. Ke Bondye beni nou. Ke Bondye beni Ayiti. Ke Bondye beni Polis Nasyonal la. Se komisè Jean Gospel Monelus. Vwala, komisè Jean Gospel Monelus, responsab komisarya.